Monchè Ton Kala, ou ban yon seri konsèy notrejou pou m ay pran fanm yo. Ah, monchè, m pa ba w konsèy, monchè. Ah, lè m ay rive sou fi yo, fi yo e joure yo joure m wi. Enben, fi yo e malonèt, yo malonèt, monchè. Fi yo k malonèt, men ou te byen pale. Ou te byen pale? Wi, m te byen pale ak yo. Enben, fò w voye yon mesaj pou fi yo, wi. Men fò di moun yo pou yo abòne tou, di yo sa. Non, moun yo pa ka abòne, paske sa. Mwen, depi se yon bagay moun nan di w, se pou konprann sa moun nan di w. Wi, men di moun yo fò yo abòne. Ah, wi. Di yo sa, di yo sa. Fè yo abòne bay la. Di depi yo pa abòne. Depi yo pa abòne, bon. Sa fini. Sa fini nèt. Wi, men. Ou te di ou t ap montre nou bagay la, wi. Ah, mesye, gade yon koze, nèg yo. Ton Kala, w ap plede di w gen bann ou gen bann. Ou di konsa nou mèt te ale avè w a Zouboudou, w ap pral avè nou, e pa vre? Ok, si lè w rive a Zouboudou, on senk fanm met men sou w, sa w ap fè? Oh, m met men anwo yo tou. W ap met men anwo yo tou? Kisa w t ap fè yo si w met men anwo yo? Ou t ap dechire yo. M dechire, m ap dechire yo, monchè. M ap dechire yo ak yon ganm. Pa ti moso, pa ti moso, pa ti moso. Men e lè w fin dechire yo, kijan w t ap fè met bagay la nan bagay yo? Non! Ya ban m kote m lage. M mete l. Medam yo pran pòz pran. Men w ap ban nou do. W ap ban nou do. Kala, gen lè ou wè fi ou timid. Non. Ou timid fi. Non, monchè. Ou wè fi ou timid fi. Men yon bèl ti fanm wi. Rele pou. Rele pou, m ap ba w li. M pa bezwen ti fanm sa. Sa k fè w pa bezwen? Gwo fanm m bezwen. Gwo, ah, ah. Gwo fanm wi, yon gwo fanm, yon gwo fanm wi. Ey, cheri. Vin non. Yo konn yo di konsa li pa gen, yo konn yo di konsa li pa gen bounda. Li pa gen bounda. Ki moun ki di sa? Yo di li pa gen bounda. Li pa gen bounda. Ok. Gen lè w pa renmen fanm ki pa gen bounda. M wè sou jènjan vre. Wè, depi w reponn kesyon sa, m ap tou ba w kòb la. M wè sou jènjan. Wè, m ap kenbe kòb la pou ou lè w fin reponn kesyon an. Lè w rive m ap ba ou li wi. Wè, men kòb la. Wè kòb la? Wè li? Men li. Sitwon avè mango sa w pi pito? M pito sitwon. Poukisa w pito sitwon? Paske pandan isi. Mèsi, pa manyen. Woy! A mwen wè se la mwen pa jènjan. Se mango te chwazi. Ou pa renmen fanm ki dous. Ah, ou pa jènjan. M pa renmen fanm ki dous. Ban m woule tete a, ban m woule tete a, m konnen m tou bon. Woy! Woy! Exact. Ah monchè, antouka. Li di, ok. Depi w woule tete a fi a, ou tou bon. M konn se bon pou bon anvan w woule tete a. Oh oh. Si yon fanm ou pa vle ban m, m leve m rale de pyè w, m lage w atè. Epi sa w tande alò, met bagay nan bagay. Ah wi! Men lè w lage atè, si tèt a kase. Tèt a mèt kase. W ap met bagay nan bagay. A tout sa, tèt a mèt kase, a tout sa, baton. Baton! Gade, kanpe la, kanpe. Baton! Gade, ou pa konn rete konsa epi bagay la di? Li di kon bwa. E lè li di kon bwa, sa w fè? Ah, ou tande medam yo di, si medam yo pa vle bon. Ou di, M bat medam yo. Ou di ou pa konn bat laponyèt lakay ou, ki kote ou konn bat li? Ah, m ap pral bat li nan raje. Yo pa konn pa, kèk moun ap gade w anba raje wi, Kalaw. E pa vre. Yo pa pran w anba raje a? E pa vre. E si yo wè w? Ok. Si w ap bat laponyèt la anba raje, epi yon moun wè w. Ou wè moun nan wè w, kisa w ap fè? W ap kite oubyen w ap kontinye? M ap kite. W ap kite? M ap kite, m kontinye yon lòt. W ap kouri? M ap kouri. W ap kontinye yon lòt kote. Wi. Paske nou pa kontinye yon lòt kote. Nou pa bay vag. Pa gen kanpe nan laponyèt la. Menm si pa gen kanpe, sa fèt. Men ou wè laponyèt la bon, kòman ou wè li? Li bon. Li bon. Èske w konseye yon moun fè l? M pa konseye yon moun fè l, men moun nan li, si moun nan pa vle fè l, djòb pa l. Wi, men ou menm chak jou baton. Mwen m deja pa fè l. Enben se sa, enben se sa. E ou wè l bon papa. Pa bon papa, bagay konn pa bon. Li menm avè fanm sa k pi bon. Fanm? Fanm ak gason pa menm. Li pa menm? Non. Men ou renmen sa w ap fè a. M renmen nèt. Talè, talè, talè. Talè. Nèg yo di m, nèg yo di m, ou bat laponyèt la ak fab, èske se vre? Oh oh. Kon m bat, m bat, m bat, m bat nèt. Ou bat li. Ak fab ou fè, yo di w fè ak chanpou, ou fè ak fab, ou fè ak savon. M fè ak tout nèt. Likid. Mistoline. Mete tout ansanm. Kraze. Ok. Lè w anvi konsa ou pa jwenn fanm, kisa w fè? Oh, oh, fanm yo, tout fanm yo rete yo an plas. E ou menm, sa w fè? E mwen, bon mwen lè m rete an plas la, m mete m kanpe di kon bwa. Men, gon fanm ki te di w te mande yon bagay, li pa t ba w li. Li pa t ban mwen. Epi w pa t fè anyen, jan w toujou ap di konsa depi w mande fanm nan bagay. Wi, toujou wè la konpè, lè yo pa ba w, lè yo pa ba w yon bagay, ou pa bezwen mande yo. Bagay la se pa kite nèg ka ou. A vre? E a vre? Bagay sa yo, menm si yon gason, si yon fanm pa vle ba ou, djòb pa yo. E men, nan men yo l ap mouri. Li mèt mouri nan men yo. Ok, Ton Kalaw, ban m di w yon bagay. Yo di konsa, gen nèg ki di konsa, depi yo anvi yo pa jwenn fanm, y ay pran yon vye bèt anba raje. Èske w t ap fè l? Èske w t ap fè l? Mwen m pa ka pran vye bèt anba raje. Ay di w pa pran bèf kenn anyen. Tande, tande. Ah, Jèn jan w ye vre monchè. Nèg yo di kabrit bon, mwen m anvi fè yon goute, m pa konn si se vre. Kòman M pa konnen. Ou, kabrit la pa bon? M pa konnen. E bèf la? Mwen renmen. M pa nan koze anyen. Men, si w ba yon nèg ap pran bèf oswa ap fè l? M pa konprann. Ay di si nèg la gon anvi, li pa jwenn fanm la, li pran yon bèf o, kisa w ap fè? Mwen m pa konn anyen. Ou pa konn, ou pa Monchè, mwen m anvi goute yon bèf anm wi. Ou pa renmen bèf? M pa renmen bèf. Kòman ou pa jwenn bèf? Mwen m panse w te konn gou bèf. Mwen m ta fòme. Wè, jodi a m pa pati matinal la, m santi tout kè m manje m la. Men sa k pase menm? Poukisa w pa pati? Sa k fè w pa pati? Men depi w piti w renmen ti fanm ou. M pa renmen chita lakay. Men ou mache twòp Kala, lè nou bezwen w nou pa ka jwenn ou. Wè lotrejou, nou pote bagay pou ou, nou chache w nan lari. Men vre moun yo te di nou pa ba w kòb, nou pa t ap ba w kòb men nou t ap achte bagay pote pou ou. Lè fin yo di lè nou ba w kòb yo, i gon fanm anlè a kot Nawòm nan k ap kale tèt w. Moun yo, yo di fanm nan ap kale tèt m, bèt yo, fanm nan ap kale tèt m, m ap kale tèt w tou. Men, oh, oh, bon fanm nan gen tèt, fanm nan gen tèt. E ou k gen tèt. E ou k gen tèt pou fanm nan kale. Mwen menm, bon tonnè kraze se pa m mete deyò pou tout moun, tout moun wè wi. W ap met djaz la deyò pou tout moun. M ap mete djaz la deyò. Pou tout moun wè. Wi. Gade, ou konn ya pandye? M ap ba yo ya pandye a yo nèt. M ap ba yo konsa. M ap bay sa. Apa w bay sa? M ap bay sa. W ap bay lepous la. M ap bay lepous. W ap bay le majè. Nan kisa w ap ba yo lepous ak le majè a? Kounye a medam yo ap pale, m pa nan koze a medam yo. Kòman w pa nan koze a yo a? Yo fò twòp. Medam yo di yo renmen w wi papa sou TikTok la. Medam yo renmen w wi. Yo di ba yo ton kala wi. Ah. Bon m pa konnen. Fò di w renmen yo tou. Di yo renmen yo. Di moun TikTok ou renmen yo, di yo ou renmen yo. Bon medam yo pran pòz lanmou. Yo pa pran pòz. Mande w pa mande yo bay la. Depi w mande yo y ap ba w li. Tou mande yo yon bagay. Di voye mesaj ba yo. Lòt semèn m ap voye mesaj ba yo. Lòt semèn w ap voye mesaj ba yo. Ou mèt voye jodi a, w a tou jwenn repons demen. Enben di yo abòne ak paj la. M ap abòne ak yo. Di mezanmi abòne avè paj la pou mwen silvouplè. Abòne ak paj la pou mwen silvouplè. Ok. Mezanmi nou tande, nou tande wi. Di medam TikTok yo m renmen nou. Nou tande, Kala ou di nou abòne avè paj la wi. Wi. Di yo sa ankò yo gen dwa pa tande. Abòne pou mwen. Wi, abòne avè paj la pou li silvouplè. Wi. Ton Kalo bon bèl bra. Epi, di yo si yo bezwen voye yon bagay ba w, y antre sou paj la ap wè nimewo a yo mèt. Si nou bezwen voye yon bagay ban m, rantre sou paj la. N ap wè nimewo a. N ap wè nimewo a. Wi, voye yon bagay ba Ton Kalaw. Voye yon bagay pou mwen. Kòmanse sipòte Ton Kalaw, nèg k ap ban nou plezi a. Wi. M pa ka sipòte ak bagay la ankò, bagay la fè m mal twòp. Kobi.